guys, it's your girl Classy Fafa. I am back with another video for you guys today. Today's video is going to be in Creole for my people in Haiti. So today's video is going to be in Creole, and I'll probably try to do one in English so you guys can, or translate, so you got, like, for my English speakers, so you guys can understand, you know, what we're saying. So, jodi a nou pral pale kreyòl nan videyo sa pou moun ki Ayiti, pou moun ki pa pale anglè yo. Si ou poko abòne a chanèl la, go ahead, abòne a chanèl la, like, comment nan videyo yo. Sa nou pral pale jodi a, se de paran ayisyen, kijan eksperyans pa nou avèk paran ayisyen, kijan paran ayisyen bezwen ka nan, nou konprann, like, slow down sou timoun yo, paske ou konnen jèn ka fè mistake, e fò nou fè mistake pou nou aprann, e lè nou jèn, konsa tou gen ti bagay nou pa tèlman konprann. So, n ap pale plis de sa. Jan m te di, si w poko abòne, abòne avèk chanèl la, like, share, comment, fè m konnen kòman w renmen ti videyo sa. So, nou pral kòmanse avèk videyo a. You wanna start first, babe? Ou mèt kòmanse. Ok. So, sou kesyon paran ayisyen. Paran ayisyen nou yo, nou yon ti jan twò strict. E konsa pou di? Yeah, konsa. Nou yon ti jan twò strict avèk timoun nou yo, avèk jèn nou yo. Paske lè nou gen timoun, fò nou konnen ki jan pou, like, pou nou zanmi timoun nou. Nou ta sipoze premye zanmi timoun nou yo, ni tifi ni ti gason. So, li pa matter ki youn nan yo. So, lè nou gen timoun nou yo, fò nou aprann kòman pou nou pale avèk timoun yo, de, like, de seri de bagay, de lavi. Pa tèlman feel afraid pou pale avèk timoun yo de seri de bagay. Tankou, like, m sonje lè m t ap leve, paran m pa janm tèlman pale avè m de sex. Because m pa konnen poukisa. But se yon bagay ke nou bezwen pou nou pale de li, pou timoun nan nou yo, like, tankou lè y ap grandi, pou sa pa vin efekte yo. Paske sa te yon ti jan efekte m, but pa twòp. But just yon ti kras. And pou eksperyans, yon lòt bagay ankò, paran ayisyen nou yo. Lè nou gen jèn timoun, tankou jèn timoun, bon, m ka di, like, 12 an, and up. Jèn timoun. Jèn timoun kòmanse nan 12 an. Ki gen, yeah, ki gen bon lespri. Ki kòmanse gen bon lespri. Konprann. Fò nou konnen kijan pou nou, like, sipòte timoun nou yo youn, epi pa di timoun nou kenpòt pawòl. Paske yo toujou di, pawòl manman ak papa se pawòl ki fò. Tankou pawòl nan bouch, bouch gen yon bon, kòman di sa an kreyòl? Gen yon strong bagay ladan. Tankou li, how you say strong? Strong, strong. M pa fin sonje. M pa fin sonje. Yon ti jan strong. Lè w di yo pawòl nan bouch. Pa di timoun nan kenpòt bagay, tankou yo konn paran ayisyen pou ta di, oh, ou p ap janm anyen, oh, se yon bouzen w ap soti, pa espè figi, se yon bouzen w ap soti, oh, de seri de bagay. Pa fè timoun nan sa, paske de si e vle, si timoun nan ta vin sa w di a, se akoz de ou menm, se fòt ou. Paske tankou se yon madichon, here we go. Tankou se yon madichon w lage sou timoun nan. Pa di timoun nan kenpòt bagay. Like, si tankou ou menm ou vin gran kounye a, di Bondye mèsi ou pa vin tonbe nan de seri de bagay paran w t ap di w, you know, like, ou pa tonbe nan bagay sa yo. Tankou pou mwen menm, paran m te konn ap di m yon pakèt vye pawòl lè m te jèn. But, m pran, mwen, tankou gen timoun ki itilize pawòl sa yo, yo fè vye bagay avè. Tankou yo fè sa paran ye a. Yeah. But, mèsi Bondye pou mwen, m pa t tonbe nan sa paran m te konn ap di m yo, like, tankou pou m tonbe, m pa t tonbe ladan yo. M pa di m fin all the way okay, but m kòmanse okay. Like, pou kote m te soti, you know, pou kote nou vin, nou rive, sa paran m te swete de nou an, se pa sa l ye. You know, so, yeah. Ou pa pale pou mwen? Yeah. Non, mwen, konsèy ke m gen pou paran, nenpòt paran ayisyen, ou konprann, gen yon jan vre, lè w ap leve timoun ou, konprann, pou bagay li. Alò, m p ap di moun kijan pou leve timoun ou non, paske pa bagay. Men, gen yon jan ke pou, ou konprann, pou ka cheri timoun ou, epi zanmi a timoun ou, sitou pou nan tan koulye a. Ou konprann sa m di la? Tankou koulye a, e m tou, se yon bagay m toujou di, lè w wè, sitou timoun ki nan kòmanse, m ka di w, middle school, high school, bagay sa yo, lè w ap fè l isi, pou w pran tèt ou, pou w wè ke pou w fini, pou w fin gradye, pou w al nan kolèj la, pou w pa, tankou prèske m ka di w afilye ak tout sa w wè devan zye w nan lekòl yo, sitou koulye a, tout timoun yo prèske, timoun yo sa k tonbe nan fimen, sa k tonbe nan kase kay, sa k nan anpil bagay. Sa yo fè, li, yes, anpil ti dam tou, ap vann kò yo bagay sa yo. Tankou, pou eksperyans ke m fè, w ap wè ke gen anpil timoun, gen de lè w ap wè gen de ti dam, lè yo vin lekòl, k ap mete rad anndan valiz yo, lè yo nan wout pou yo chanje bagay sa yo. Men, gen de jan, gen de rad m ka konprann paran pa vle non, men gen de fwa rad yo pa mal, rad yo mal konsa non. Ou konprann paske moun nan se ti jèn li ye. Sitou lè l vin lekòl la, l wè lòt jèn parèy li, ou konprann, ki gen kèk biman ke l ap fè, ke li wè li menm, gen jan l ap abiye, li pa santi l alèz. Alò, moun nan jèn, gen ti rad li vle mete, li vle fè tèt li plèzi, bagay. Alò, se jèn li ye, ou ka kite l mete l sou li. Bon, epi lòt konsèy m ka ba paran ayisyen ankò tou, lè, ann pran egzanp sou paran ameriken an. Ou konprann sa m vle di la? Paran ameriken an, li gen dwa chita lakay li konsa, epi pòt frape, you know, polis vin sou li, a videyo, moutre l proof, ou konprann? Ke, oh, tèl pitit ou fè tèl bagay tèl kote, tèl kote. Paran ap di w, oh non, sa pa pitit pa m, sa se yon lòt moun. Ou ka di paran sitirèz, but sa m vle moutre w ke nan sa m di w la, kote ke paran li menm lan, kenpòt, menm lè timoun nan fè mistake la, lòt nasyon an, li kanpe bò kote pitit li, 100%. Se sa fè w ap wè gen anpil timoun, si w gade basketball player, football player, menm gwo, tout rapè, anpil rapè k deyò a, w ap wè anpil nèg. W ap wè nan story nèg yo, w ap wè kote nèg yo ap di yo, nèg ki manke locked up pou tout lavi yo nan prizon. Men pouki? Pouki yo te toujou gen yon relasyon a paran pa yo, yo ba yo konsèy. Alò menm lè yo toujou gen sa k pa bon pou yo fè wi, men a chak fwa yo fè yon bagay ki pa bon, yo jwenn yon paran oubyen yo jwenn yon bon moun, yo ap di, ey, sa pa bon, fò toujou chanje lavi w, fò sesi, fò sela. Bon, gon lè k ap rive. Li chanje lavi a, ou konprann sa m vle di la, men pou nou menm timoun ayisyen, kenpòt sa w fè a, paran gentan, oh, sesi, sela. Tankou paran ka di w, ou ka lage lekòl la, lekòl la ka 2 zè. Ou vin lakay la, m ka di w, 4, 5 è. Paran te gentan prèt pran rad ou met deyò. San ke l pa konnen kisa w t ap fè. Ou konprann sa m vle di la? Li pa bon. Alò, ou gen dwa pale ak timoun ou. Ou konprann? Lè timoun nan gen lespri, bagay, ou gen dwa pale ak timoun nan, fè l konnen ke oke, lè w lage lekòl, gen de bagay pa fè, pa al nan motè machin a moun, gen de kote pa ale, bagay sa yo. M pa gade sou negatif paran m lan non. Lè l di sa, m vire negatif la, m fè l yon bagay pozitif. Ou konprann? Epi yon lòt bagay, baby. Paran ayisyen, yo pa renmen sipòte timoun yo. Yeah, of course. Men, yo toujou vle timoun yo pou yo vin gwo bagay nan lavi. Yo pap sipòte timoun yo non. Men yo ta vle fò pita yo ta doktè, lawyer. E pa jis leve al lekòl la konsa. Fò ka sipòte timoun nan. 100%. Fò ka sipòte timoun nan. Paske gen pakèt jenn timoun ou wè nan lari a, timoun sa te ka yon gwo bagay. Li te ka yon basketball player, li te ka yon football player, li te ka yon gwo bagay. But sitou paske paran ayisyen an pa sipòte yo, yo vin tonbe nan fè vye tenten nan lari a. E m konn yon pakèt ti mesye m te konn al lekòl ansanm avè yo, se sa k rive. Se sa mache fè nan lari a, kase kay, gen sa ki nan prizon, gen sa ki, like, yo plen talan, but pa gen moun ki pou pouse yo. Paran yo pa pouse yo, oubyen fanmi yo pa pouse yo. Yo, paran ayisyen an plis wè, yo, ok. Paran ayisyen an, yo fè, yo se bon paran, yo travay di, yo pran swen timoun yo. Non, si te pou Men se pa sèl pran swen timoun yo, fò nou edike timoun yo tou. Fò nou sipòte timoun yo tou. Se pa sèl, e pa sèl bay timoun nan manje, ou gen kote pou dòmi, ou gen manje pou manje, ou gen rad sou ou, that's it. No, se pa sèl sa ye vrèman. Gen plis. Gen plis bagay ladan l. Fò kominike ansanm avèk timoun ou. Fò ou pale ansanm avèk timoun ou. Fò w fè de seri d'activité ansanm avèk timoun ou pou lè li vin gran li deyò a pa vin sezi. Tankou m gen menm ti fanmi m menm. Kounye a nan lari a yo lage, why? Yo te konn tèlman kenbe nou di, like, yo te konn kenbe nou di. Nou pa ka soti, nou pa ka gen zanmi, se sèl al lekòl, al legliz, vin lakay. That's it. Li pa bon konsa. Kounye a la lè ou vin gen 18 an, guess what? Plen tatou, tout lasent jounen yo nan klòb. Pa bon, tankou gen jèn, tankou pou mwen menm. Paran m te leve m konsa, but m pa yon moun ki tèlman renmen bagay klèb, bagay konsa. Sa pa enterese m. Men gen timoun nan k ap curious pou yo konnen ke kisa ki nan lavi a, kisa ki deyò a, yo vle konnen. So lè yo vin nan laj sa, yo vin foolish. Epi nan foolish la tou, yo tou pa vin swete de bagay lekòl, yo pa gade anyen konsa. Y ap jis jwi lavi yo, yo pa care. Epi yo pa menm panse de fiti, epi yo gen 3, 4 timoun. Gen anpil fwa, lò ke ou di paran ayisyen, lè w pale de sipòte, e pa tankou, ou pa bezwen gen lajan non pou sipòte timoun ou. Ou konprann, ou pa bezwen gen lajan. Imajine w, si timoun nan lekòl, ou pa bezwen lajan, konbyen mil dola pou ap di men pitit mwen bagay sa. Non, men gen de fwa lè timoun nan lekòl, tanzantan ou pou l mete l chita, oubyen tanzantan ou pran l, mete l nan machin, n al nan yon pak, n ap fè ti mache, n ap pale, ou konprann, bagay sa yo. So, gen de fwa, gen de strès lekòl la k nan tèt li, bagay l ap panse. E ou ka bagay. Epi l gen pwoblèm lakay la kote ke paran ke gen de jan paran ap aji avè l ankò ki pa bèl. So, li pa bon. San dekoupe pawòl ou. Gon lòt bagay tou, paran ayisyen panse paske timoun nan jèn, li pa konprann anyen. No! Yo konprann tout bagay k ap fèt. Epi m pa renmen tankou, m rayi wè yon pakèt jèn timoun ayisyen pa ka rive. Yeah. Like, tankou yo rive nan yon nivo, that's it. Yo pa ka avanse. Pil talan ap gaspiye. Akoz de paran. Men si nou, tankou like, si nou pran, you know, pran pa nou pou nou fè pati pa nou an, pou nou fè tout pati pa nou an, m pa di nou pou nou fè 100%. E ni m p ap di moun kòman pou leve timoun nou. Non. N ap jis pale selon de eksperyans nou, de zanmi nou, sa nou wè. Yeah. So si w ap fè lakay ou, good job. Ou like, w ap fè yon bon travay, kontinye fè yon bon travay pou timoun ou. E si w pa fè tou, yon ti jan panse sou sa, like, lè w gen jèn timoun, kòman pou, like, pale ansanm avè yo. Ou pa bezwen zanmi, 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 paske gen lè pou zanmi, gen wòl pou manman. Fò mete strict la la tou. Yeah, timoun nan pa twò afilye. Oh, se sa menm. Yeah, sitou pou isi, tou, like, lè w swiv Amerika. Gen anpil fwa, gen de elan w ba timoun nan, timoun nan tou pran l ale, wi. Li ale. Fò w ba l elan, fò zanmi avè l la, men paran, pati paran tou, fò l nan ou menm tou, fò strict tou. Se sa li ye. Fò gen lè pou manman, lè pou zanmi, lè pou tout pati sa yo. Yeah, se sa menm. Defwa lè timoun nan gon bagay li pa pèd ou, paske gen de eksperyans m fè nan vi m, ke m pa tèlman pale de yo. Si m te zanmi ansanm avèk paran m, bagay sa t ap rezoud lontan. Kounye a m vin rete, m vin nan, m gen depresyon, m vin ap stress. Ou toujou ap panse. Ah, gade nan yon laj konsa. Yon timoun pa sipoze ap stress nan laj konsa. Epi yo panse timoun yo p ap stress, y ap stress. Y ap stress, yeah. So m tired m wè timoun ayisyen yo, jèn ti medam, jèn ti mesye ayisyen yo p ap regle anyen pou avni yo, se mache kase kay, vòlè, gen konbyen pitit san papa. Li pa bèl, paran ayisyen nou yo fò nou fè better. Epi, gen gade, ou wè bagay, ou wè spò a, ou konn sa fè m renmen bagay spò, ou gen basketball la, ou gen soccer a, ou gen football la. Menm lè yo ba w yon scholarship ladan, depi w gen, moutre ke w ka jwe l. Menm lè ou pa rive lwen, tankou pou w ta rive nan NBA ou NFL, men at least, lè ke ou gen scholarship yo ba w la, ou ka al lekòl pou li. Pou sa tou, fò timoun nan gon sipò lakay. 100%. Ki ta rive nan nivo sa. Paske gen anpil timoun lè w ap gade lè w, tankou lè, m pa tèlman gade bagay sa yo, but akoz de mari m vin gade yo. Ou wè kòman y ap pale, kòman paran yo, tankou paran yo pa t ap nan nivo. Yeah, 100%. So lè w byen gade nan tout bagay, paran, wòl la, like, m konnen wòl la anpil, but fò nou fè better paran ayisyen yo. Like, fò nou, we have to do better. Like, fò nou fè better, 'cause m tired wè jèn timoun yo nan lari a konsa. Mèsi Bondye pou mwen, nou pa nan lari a. Nou pa nan lari. Mèsi Bondye pou nou pa nan lari a, nou pwòp tèt nou. Men gen anpil timoun ki gen talan, gen anpil timoun ki ka fè de seri de bagay, akoz yo pa t gen sipò a, yo vin lage nan tout kalite tenten. Epi yon lòt bagay ankò, paran ayisyen yo, nou pa ka gon jèn timoun lakay nou. Lè timoun nan te piti, nou te peye bil nou trè byen, san pwoblèm. Men ou pa ka di m si timoun nan fè yon ti djòb McDonald's, nou gentan vle pi peye 400 dola pou kay. Come on! Non, gen de jan, gen de jan vre fò ka bagay pa. Wè, nou pa, se sèl sa nou te vini avèk pou nou jodi a. So, pa bliye, abòne, like and share this video. Si w renmen videyo a, ba li yon big thumbs up pou nou ka jwenn plis videyo konsa. So, n ap wè nan lòt. video. Bye! Pa fache avè nou, non paran ayisyen. Nou renmen, n ap fè yon bèl travay, wi, m di nou sa. N ap fè yon bèl travay, but se just yon ti konsèy nou te pote e pou nou menm ki jan ke pou nou plis fè yon ti relax sou timoun yo. Men, pa fache avè nou, se just yon ti konsèy. Nou renmen, n ap fè yon bèl job. M pa p manti nou. N ap fè yon bèl job. Mwen m toujou di sa nan tout paran, lè m byen gade paran ayisyen k ap plis leve. Non, w ap kanpe l, wi. Non, fò m di sa. Lè w byen gade, paran ayisyen yo se, m ka di w nan tout paran, se yo, m ka di yo pi byen leve timoun yo. Li just, e ti bagay, e ti toughness la sèlman. Ou wè ti pwoblèm la, toughness la sèlman nou renmen yo. Pa, se just yon ti konsèy. So, mwen nou wè l pa vle fini. Oh, fò pote konsèy la pou moun yo. I see you guys in the next video. Bye!